Papa m gen 5 pitit a 4 manman. Manman m gen 9 pitit a 3 papa. Se yon dezas total. Mwen menm rèv mwen, m toujou di konsa ke m pa vle antre nan lojik sa. E sa fè ke menm lè m t ap chache, m te di m bezwen yon fanm ke manman l fè pitit avèk sèl papa l. M fè tout rechèch sa yo. M pase anpil fi avan m jwenn madanm mwen. Gen fi m sove m kite rad nan kay. Li pran m tan. Mwen marye avèk madanm mwen, mwen nan kay avè l apre 1 an avan m chwazi fè pitit avè li. Pou m wè si l ap rete menm fi an. E gad la, ant marye e renmen, m prèske pran 6 an avan m deside fè pitit. Paske timoun, se yon gwo responsablite, guys. Gen de seri de konpòteman, jan w leve, jan antouraj, timoun nan pa ka sòti byen. Gen manman k asepte pitit ap kouche sou kabann yo avèk mennaj yo jis pou l ka fè timoun nan plezi paske papa l pa la. Sa m ap di an se bagay mwen konnen m ap di la. E imajine w yon nèg ki gen pozisyon sa, ou panse l pral marye a pitit ou? Lè l wè eta manman l, lè l wè manman l asepte sa. Guys, pito nou dòmi nan yon chanm kay a 3 4 timoun pou n leve yo byen, ke n al pran yon nèg pou sikonstans. Mesye, si nou fè pitit avèk yon fanm, mesye nou chwazi pa avè l. Se pa pou rezon pou n pa ede fi an. Zanmi m si w pa ede l, bòpè l pral taye pitit ou a wi man. Menm si w pa avèk fi an brother, ede fi an non man pou l ka pase yon etap ki difisil man. Ou son mechan. Ou son mechan si w chwazi pa yon fi, se nan tribinal pou l al avè w pou pran swen pitit ou. Mesye, m ka pa madanm mwen demen si Dye ve. M pa nwi m dòmi nan lari, m kite tout sa m posede pou madanm mwen e m kontinye ap travay pou m voye ale. Pitit ou se ou menm li ye. M pa ka konprann ke pou yon nèg pral okipe pitit ki pa pou li. Anpi pitit pa l oblije ap fè vye bagay. Kominote sa gen yon pakèt timoun k ap soufri. Bòpè ap kouche yo. Manman oblije asepte menm lè l konnen pa rapò ke li pa ka reponn a bezwen l. M ta renmen konnen ou menm ki gen pitit paw la, ou fè eksprè dèske w pa nan manman w pa nan pitit la. Ou son mechan. E mwen di w sa klè, lanati pral frape w. Lanati pral tèlman frape w, ou pral endikape. Ou pral pran chèz woulant. Yo pral mete w nan nursing home kote moun ap imilye w. Kote w ap kaka sou ou. Paske ou fè mechanste. Ou fè fi an, yon fi serye ou pran kay paran l. Ou premye ba l pitit. Kounye a ou oblije fè l ap pwostitiye tèt li pou l ka pran swen pitit ou. Ou chwazi pa bay pitit lan ak de nesans. Ou pa ba l pote non pandan ke w rich ou gen lajan. Se pitit mari w yo bay priyorite. Ou se yon asasen si w fè sa. Ou gen pitit ou. Se pitit marye avèk pitit ki pa marye se menm valè a yo gen wi. Yo se pitit yo pa mande pou yo fèt. Li lè li tan nan kominote an. Paske nou pa yon moun nou divòse avè l. Nou fè l soufri. Ou menm ki chwazi pou bay fi yon ti kòb, fòk ou kontinye ap kouche l menm lè w pa avè l. Ou se yon mechan men. Kòman w fè pou pwòp pi, ou fè pitit a yon moun, kounye a la, pou ba l kòb pou l okipe pitit li, ou di fò l kouche l, fò l kontinye ap kouche l, pandan w pa avè l ou gen madanm ou menm. Ou se yon satan k ap mache men. Ou wè moun lan? Poukisa ou menm jèn fi, ou oblije ap fè wonga dèyè nèg lan? Paske l al avèk yon lòt, paske l al avèk yon lòt fi. Pandansetan se ou menm ki te chwazi pa byen jere l. Ou pa t vle tande l, ou pa t vle soumèt avèk tout sa l ap di yo. Ou pa oblije al fè wonga. Ou pa oblije al peye moun pou fè tiye nèg sa. Ou pa oblije pran nèg la nan lari pou l ap mache, pou l ap fimen krak. Mezanmi n ap soufri de anpil de la fami nan kominote sa. Fanmi yo nou detwi. Nou fini. Li lè li tan pou nou fè yon revolisyon, nou menm ki fèt nan lèzane 80, 90, menm 2000, pou nou fè chanjman. Paske de jou an jou kè nou vin pi di, nou vin pi mechan. Paske lè pitit ou ap soufri, se pwòp san w w ap fè soufri. Se pwòp ou menm k ap soufri. E anpil fwa, lanati bat nou. Lanati bat nou anpil. Paske pitit nou toujou meprize yo. Se yo menm ki toujou fè yon pakèt siksè nan vi yo. E pa paske ou fè divòs ou pa avèk manman an pou pa ede l. Bagay yo tris nan kominote a wi mesye. Bagay yo terib wi. Ou di ou marye a yon moun, ou fè pitit avè l. Sa rive ke nou pa ka mache. Anpi pi devan ou vle lanmò pou moun sa. Ou vle pou l ap dòmi nan lari. Ou vle pou l ap mande. Koute mwen di w sa. Se yon koz li tonbe nan tout bagay sa yo. Paske lè l te pou ou sonje byen li pa t konsa. Li chwazi al fè prè pou ou. Li chwazi mete tout bil sou kredi kat li. Ou antre, ou kouche sou do. W ap pran plezi w, w ap pale tenten tan pou al ede malerèz la. Tan pou al ede malere an. Li ki, li fè w soti an Ayiti pou t ap tiye moun. Ou antre tan pou vin ede l. Tan pou vin ede l kounye a la ou kite pwoblèm. Ou kòmanse ap travay kounya pou di konsa ke e kote konn peye bil yo avanm? Poukisa ou vin mandem lajan vrèman? Ou son satan menn! Ou son vye moun machè! Mesye kominote sa fini wi mesye. Nou divòse kankou se kòmsi e labouyi wi. Moun yo pa reflechi menm nan avan yo divòse. M pral di w sa jodi a la. Ou konn sa ou konn sa w chwazi divòse? Paske w pa t janm renmen. Ou konn lè w renmen? Renmen se tolerans. Renmen se pasyans. Renmen se achte figi. Renmen se sakrifis. Se sa k renmen. Depi w aksepte fè tout bagay sa yo, afè divòs la l ap pase lwen w. M konn gen pwoblèm ak madanm mwen. M pa lòm pafè de la, m pa mwen ki pi pafè sou latè. Se pa mwen ki pa janm fè. M konn gen gwo ti pwoblèm avèk madanm mwen, men nou jere l. Nou pa rive jiskaske pou n al nan divòs. Nou pa rive jiskaske pou m al dòmi sou kanape. Medam, lè mari nou fè yon kòlè l al dòmi sou kanape a, pase men nan tèt li. Cheri, ou pa oblije dòmi sou kanape a menm si ke nou nan yon diskisyon. Moute kabann nan, an nou priye ansanm. Se Satan k antre nan mitan nou. E Satan sa yo sòti pa lòm sou latè sou nou. Satan pa desann vivan. Se menm zanmi, èt imen, fanmi ke l itilize pou ka vin atake nou. Se menm zanmi w lan l ap voye vin pran mari w nan men w. Se menm patnè w lan l ap voye vin pran fanm nan nan men w. Se ou menm ki koupab pou retire bagay sa yo. E sèl fason ou ka simonte tout bagay sa yo, se avèk lapriyè. Ou pa ka pase de twa zèdtan, ou fè yon jounen ou pa pale a madanm ou, yon jounen ou pa rele mari w. Ki bagay sa? Guys, m pran Bondye kòm temwen m. M gen 18 an a madanm mwen, mwen pale nan telefòn avèk madanm mwen omwen Pi piti katrètan. Pi piti. Kiki ou temwen, lè w rele m, m toujou a madanm mwen sou liy nan. Ou temwen sa m ap di an. Pou tann ou byen. Ou wè mwen, se pa showbiz ye. Se menm bagay yo w ap repete wi. Se menm bagay yo, avèk madanm ou, se madanm ou pou fè kòkòròt ou. Bat sa madanm ou pou bouyi zen. Bat sa madanm ou pou fè tout tripotay ki gen sou latè. Tout sa k entèdi yo, bat sa madanm ou a mari w pou fè l. Si gon w zen k pase nan travay ou, se a madanm ou a mari w pou al di l. Si gon w radòt ou te wè nan lari a, se sa pou n kenbe konvèsasyon. Paske sèl mwayen pou nou fè tout tan nou, se pou nou konvèse, se pou nou toujou ap pale, se pou nou toujou konekte. Pou fè yon semèn, mesye, gen moun ki fè yon semèn yo pa pale a madanm yo nan telefòn wi. M ap mande kòman yo fè l. Mesye, mesye gen nèg kap moute sou madanm yo, menm lè madanm nan bezwen yon ti karès, li tèlman pa renmen fanm nan li just foure bwal sanl pa menm karese wi. Sa map di nan m konnen nou, m gen yon ti fanm, yon zanmi m byen avèl lap plen sa ban mwen wi, li gen 2 pitit a nèg la, li di misye, li di misye pa janm karesem non Guillaume. Waw! Li di misye pa janm karesem, m di.